li santi anpil bagay pou ou tou. Kòm mwen pa vini pou m rete, jis li te ban m yon bagay pou m te ba ou, ke m panse ke kòm ou di manman w mouri, ou sèl la. Ou sèl nan vi w pou kounya la. M panse ke Avèk yon pakèt zanmi tou. Ok. Ak sa ke li voye ba ou, m panse ke wa va ede tèt ou epi wa va ede yon lòt moun tou. Si ke Bondye ba l lavi, m panse ke si gon yon istwa k ap kontinye, m panse istwa ap kontinye antre nou menm. Ok. An pasan, ke m te pran pou bagay pou m te ba ou. Byen ke sa pa anpil, men m panse ke, eskize m paske m pa gen anvlòp, men m panse ke wa va ede tèt ou ansanm ansanm avè m. Sa l ye? Sa se yon kòb. E m panse ke ou konn li, ke w ap ka konprann ke. Pou mwen? Wi. Mèsi anpil wi menn. Mèsi non, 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 pa bezwen, non, non, Mèsi anpil. Gwo bagay ou fè mwen la. Pa bezwen, pa bezwen, pa bezwen. Mèsi anpil wi. Pito di Bondye mèsi ke se mwen. Mwen menm m pa prese. Lavi a gen rivè ladan l. Fòk nou konn sa. Sèl pwomès m vle nou fè, si Bondye ta retire youn nan nou kote nou ye a, si se mwen l retire, pwomès m fè nou p ap kite. Nou kòmanse pran kouraj, nou kòmanse soufri, ann kontinye soufri. Monchè, ou di yon bèl bagay la. Anben m konte sou ou wi. Ou di yon bèl bagay la. La mwen renmen l anpil. Si Bondye se mwen ki pran anvan, m ap pase nèt nan nou. M konte sou ou wi. Non, apre Bondye, ou mèt konte sou mwen, ou mèt konte sou nou. M panse ke ou kapab kontwole ekonomik ou. Ou kapab jere l, epi m panse ke nan kèlke tan ankò ke ou kapab fè mi a lavi w. Kòm mwen p ap rete ke m panse ke m pa gen okenn pwoblèm. Vrèman, si nou pa pale, kòm li te ban m yon lèt pou m te ba ou, m pa konn si w wè lèt la, epi mwen kontinye li. Ban m yon ti tan m pa chache l. Ou mèt chita, ou mèt chita. Pa gen pwoblèm, m ba ou. M panse ke li gen anpil souvni ladan l, li gen anpil bagay pou li. M panse ke ou pa bezwen pè toujou lè ou nan dispozisyon, ou nan dwa ou, mèt kòmantè. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, nou prale. M panse ke n ap wè lòt fwa, oke? Mèsi anpil. Mèsi. M pap dire twòp non, m panse m prale toutalè la, m pral chanje m epi n a sipoze antre demen si Dye vle. O wi, sa pral mache, paske Kris okouran. L ap aji pou mwen, monchè mwen yo. Ay, o wi, bagay la deja mache, paske Kris okouran. L ap aji pou mwen, monchè mwen yo, nan men. L ap aji pou mwen, pwojè. O wi, o wi, o wi, sa pral mache. Paske Kris okouran. L ap aji pou mwen, pwojè mwen yo nan men. L ap aji pou mwen, pwojè mwen yo nan men. Jezi. La mesye, mwen jounen jodi a la, m sou tab n ap bwè, n ap patisipe ansanm baz mwen. Bagay yo te vrèman fòkè wi man. Fòkè anpil. Anpil, anpil frè m. Men mwen menm frè m, kote m te ye a la, m konnen m pa t ap gen rezistans pou mwen ankò pase m fè yon aksidan. M pa t ko wè lavi devan m ankò menm. Mwen menm m panse w mouri paske m te menm di w. Kote m te ye la frè m, anfen, e sèl Bondye sèlman ki te ka vin avè m konsa. Sèl. N ap manje nan fatra, n ap dòmi deyò, n ap dòmi, n ap pran pakèt bagay mesye. Mwen lè m sonje bagay sa yo, pafwa m konn rete dlo koule nan zye m, dlo koule nan zye m. Remèsye Bondye. Paske Bondye, fè m rankontre avè nou. Se Bondye ki fè mesye an rejwenn nou kote nou te ye an pou l vin fè m jwenn nou. Paske e sa k fè yo di w, Bondye li menm kote moun nan ye l toujou voye yon lòt moun pou k ede l. Paske si eleman an pa t al chèche nou kote nou te ye a, mwen menm m pa t ap konn anyen. M pa t ap konn anyen, m pa t ap konn kote nou te ye pou m t al dèyè nou. Se Bondye pou nou remèsye. Bondye fè mesye a al dèyè nou pou nou vin jwenn nou la. Men, patwon, e pa de mizè zanmi an pa pase avè nou. Lè l di l ap vin dèyè nou, l di konsa wi, sa l jwenn l ap vin separe, l ap vin chèche nou, mwen menm m konn se manti. Men zanmi an fè tout efò vre vin chèche nou. M p ap sispann di Bondye mèsi non. Monchè, misye mwen m ap remèsye l pou kouraj li paske atout nou te konn ansanm, nou te konn ap dòmi nan fatra ansanm. Ap manje vye bagay ki pa t bon, ou konprann. M te menm panse mwen menm m t ap malad, sitou vye bagay sa yo m te konn ap manje, kote m te konn ap dòmi, vye bèt te konn ap mòde nou, ou konprann. Bon, yon bèt yo rele yon marengwen menm. Mesye, gon lè m sonje m ap dòmi mwen menm, lè m nan yon ti somèy, lè m panse se marengwen k ap mòde m, lè m gade se yon desten gèp ki tonbe sou mwen, ou konprann, genlè se yon nich gèp. Ki kase ki tonbe sou mwen. Banm di yon bagay tou, fò pa bwè twòp tou wi menn. Fò pa bwè twòp paske wè m pa ka konn si w vin sou la li pa bon pou mwen paske w konnen lapolis pa vle bagay sa yo. Epi mwen menm nan zòn nan yo konnen m se yon moun ki pa gen move Fenomèn. Sa m jan m sonje m tap pase mal kounya m vin pou m ta bwè pou m pa bwè. Ebyen bon mesye nou pral nan yon lòt faz paske nap travay avèm m te gen m te prevwa pou m te peye nou demen si Dye vle men jodi an se fèt li ye. M konnen fò n al distrè nou, fò n al enjoy nou nan lari a, m pa konnen si nou pa renmen pwogram, si nou pa renmen bal, ou konprann? Sa vle di, m ap tou peye nou jodi an jis pou n ka jwenn kòb pou n fonksyone, pou n fè sa nou gen pou n fè. Men yon sèl bagay konsèy m ap ban nou, lè nou gen, lè ti kòb la tonbe nan men nou, pa gaspiye l. Wi patwon. Sonje fanmi nou, sere ladan l, paske. Lavi a son boul li ye, li pa konn, nou pa konn kote lap mennen nou. Demen si Dye vle nou gen dwa vin menm jan avèm, nou gen dwa vin pi wo ke mwen. Wi patwon. Nou konprann? Men yon sèl bagay, map peye nou jodi an, jis pou nou ka al fè, al regle afè nou, sa nou gen pou nou regle, ou konprann sa m di nou an? Tout se travay Bondye patwon. Monchè oo, jodi a la pou wè nou menm kap manyen lajan. Bondye sa! Se Mèsi patwon. E banm di w yon bagay Sa pou sa pou pou bon byen tande. Patwon. Nou pa gen pwoblèm zanmi. Mèsi anpil patwon. Di Bondye mèsi. Pou nou bon byen lè nou vini yo. Ok. Monchè mesi mesi anpil ankò pou kouraj nou. E e mwen pa konn kote pou m ta met lajan sa. Sere ti kòb yo, sere ti kòb nou gen. Bon, kòb travay nou. Pou mizè m te konn ap pase pou kanal la tout pou kòb sa ta pèdi. Kounya nou kite nou kite mizè dèyè nèt. Non nou kite mizè nan lari a. Yon sèl bagay nou pa bliye eleman ki te fè m jwenn avè nou. Non, misye ap byen pase. M bezwen misye. M bezwen, m bezwen misye. M bezwen misye. M gen kèk bagay pou m pale avè l. E m bezwen, e m bezwen, e m bezwen remèsye misye tou, ou konprann? Misye ap byen pase wi. M bezwen remèsye misye dèske l te ka fè m jwenn nou, paske bon timoun nou ye, bon nèg nou ye mesye, e bon moun nou ye. Sa fè nan lavi a yo di, nan lavi a yo di, E pou ou pa sipoze al pran yon moun ki nan byen deja pou wap ede ou sipoze chèche yon moun ki pa gen ditou pou wap ede paske m pa janm admèt sa avèk nou. E pa tout moun ki konprann sa non patron. Paske mwen menm lè eleman an te mennen m ban nou gen anpil moun ki te plede ap di men moun fou nou ye men m pa t atann a sa men mwen menm mwen te pran nou kanmenm mwen te di bon si nou vin non jan jan yo di a si e konsa map mennen nou lopital bay vrèman vre. Mwen, nou pa t moun fou. Se moun tèt dwat nou te, m wè e sitiyasyon lavi a ki te mete nou kote nou te ye a. Si Bondye pa pase avèk zanmi sa a, pou. Bondye voye zanmi sa a tonbe yon bon kote, patwon. Anpitou pou zanmi sa a vin chèche nou, patwon. Bèt ap mòde nou, vye bèt, tout kalte bèt ap moute sou nou, patwon. Leswa pou nou dòmi, nou pa ka dòmi, patwon. Dlo sot nan je nou, nou kriye maten, midi, swa, patwon. M di nou sa deja, lavi a e sa l ye, fò w pase mizè. Si w pa pase mizè demestikeve, ou pap janm konn kote w te sòti. E se menm jan tou demestikeve, lè w vin gen 50 goud, si w pa pase mizè w pap konn kijan pou w jere. Mwen wè m la patwon, m fè yon aksidan. Bondye wè la. Gen kapab. Ou byen panse sitwayen sa, panse l mouri. Lè bon, lè lòt pa zanmi an vin kote nou, nou di misye mouri. Ou pa tande kijan vèsè a di? Ou di misye mouri paske. Vèsè a di, je nouerai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Sa vle di e pou n ka temwanye. Tout ou wè w pa mouri an e pou w ka temwanye legliz yon sèl bagay m ta swete. Mèsi Bondye, mèsi Bondye. Di al di Bondye mèsi pou ke ou pa mouri paske lè pou moun pase mizè anba machin ou pa mouri se yon bagay ki jistifye. Wi patwon. Mwen m pa t konn fè mal patwon.